Se Leo, pran. Leo. Oh, atansyon wi la. Gade, ki zouk mete w deyò aswè a la? 500 dola k mete m chita la. 500 dola k mete, wi. 500 dola ki mete m la. Nòmalman, m t ap nan yon zou, 500 dola fè m sot deyò. M free. Kòman w ye menn? Jan w wè m la, m trè byen. Kijan w ye ou menm? M pa gen 500 dola, so m pa ka santi m, m pa ka santi m jan w santi w la, piske ou vo 500 dola. Ou pa yon lyon. M pa yon lyon. Yo fè semèn ap pale de mwen. Sa n ap fè? Se ou k ap di m sa m ap fè, menn. Ou wè ke mwen? Nou ka fè show a chita la, menn. Ban m chita vrèman. Eh? Tann mwen, ban m chita. Juliano, mesdames et messieurs, en lion. Men ou twò previzib. Moun yo te prevwa ou ta pral, ou t ap vin konsa. M pa t ap vin. M pa ba w manti. Bagay sa cho a mò wi men. Ok! Ouf! Leo, Leo, Leo! Premye bagay m ap di tout moun, nou menm nou pa benyen lyon pou n fè kòb. Jan w wè l la, nou gen sponsor pa nou. N ap salye Banm Juice! Ki pa bòs nou. Paske n pa gen bòs. Non, nou pa nan rele gason bòs nou menm. Sa pa egziste lakay nou. Sa se yon patenarya, yon sponsorship. Nou pa benyen gason, n ap wè gason, n ap rele gason bòs, men bòs mwen. Men bòs mwen. Bòs mason. Mèsi bòs. Bòs nan do. Bòs nan do. Banm Juice! M pral tèlman bwè banm juice la. Li bon, li bon. Nou pa benyen mande pou n jwenn kòb. Nou pa mandyan. Nou pa nan la fanmi se lavi, UNICEF, la kwa wouj. Konprann nou menm nou pa fè bagay sa yo bò isi a. Enhen. Kòman w pase semèn ou menn? M pase yon bèl semèn wi menn, m pap ba w manti. Ou bloke ou tande ou bloke like M pa bloke rezo sosyo m pa bloke. M pa, pa mwen k bloke. Ou bloke l. M panse ke moun yo, mwen di yon bagay ke anpil moun dakò e gen moun ki pa dakò. Se pa mwen k bloke l. Non men gen trè, sa pa prese eksplike w sa ke. Ou mèt pale, de tanzantan sa pral rive. Gen, of course, of course. Fòk ou ret an karaktè. Gen trè pe de moun ki pa dakò avè w. Paske tout, menm moun ki pa dakò, kòmsi menm moun ki panse ke w atake biznis de moun, dakò ke se te opinyon pa w. E ou gen dwa gen opinyon. E nan opinyon w lan jisteman, ou pa t site non moun, ou pa t atake non moun, ou pa t. Men m pa vle, m ap di sa klè, m pa vle gen ankenn pwoblèm ak ankenn tiktokè, m pa atake ankenn tiktokè, m pa rayi tiktokè, ni anvye yo, ni jalou de yo. Non, non, se pa janm sa, se jis, you know, chak moun fè sa yo vle. Mwen menm, m vle yon lyon jodi a, yon moun pa ka di m anyen. Gen de lòt moun ki ka vle niche yon bòl twalèt pou de twa, ou konprann? Pou de twa ti dola. Chak moun fè sa yo vle. Si w vle niche, m pa ba w manti, m gon twalèt lakay mwen. Sa vle di, si nèg yo vle, yo ka vin niche l. Yo ka vin, vwala. Kòm se sa y ap mache fè sou entènèt la. M ka ba yo adrès lakay mwen la. Bòl la la. Bòl la, bòl la fèt pou l niche. Pou l niche, vwala. E kòm nou jwenn yon moun k ap fè sa. Vwala. E fwa sa, nou p ap menm met kamera sou yo. Non, non, non. Nou pa bezwen filme l. Ou bezwen filme l. Paske sa fèt deja. Li fèt deja. Ah bon, ok. Yeah. Se pa rimè n ap fè. Vwala. E m pa bon, men se yon bòl ewopeyen m genyen menm. Sa vle di ki diferans avèk bòl ewopeyen an? Epi laj. Sa vle di nèg ap bezwen niche plis. Lè l fin niche li, l ap ka di nou diferans lan. Wè! Ant bòl chinwa a, a bòl ewopeyen an. Yes! Ok. So, ok. Men tande, poko, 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 poko. Ou te di ou pa bay li mwen menm, wi vin bay li mwen menm. Sa ye la? Eh? Sa ye la? Voye mwen. M vin bay li. Voye l, voye mwen. Tout nèg ki di, se pa. Se 500 dola. Nou ka bay, sa 500 dola. Nou ka bay lion. Non, poko poze, poze. Pa gen sound effect yo. Non, men pwoblèm nan se ke sa ki enteresan nan lion, se ke ou konn nèg yo plizyè. So, m gen pou tout nèg. Ah bon? la. Nou gon lòt ti lyon la. Nou gon lòt ti lyon la. Bon. Moun sou entènèt yo a deside kiyès k ap pran chak ti lyon sa yo. Epi kiyès k ap pran gwo lyon an. Gwo lyon. Ban m di w. Vwala. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Degaje yo. Yo gen plizyè koulè. Gen youn ki gon ti bouch woz. M konn kiyès sa. Wè, ok, vwala. M konn kiyès sa. Gen youn ki on ti jan, gen youn ki on ti jan pal tou. M konn kiyès. Sa m konn kiyès sa. Pa gen gen dread? Pou sa, ou ka di sa gon ti dread. Ou ka di sa gon ti dread. Yeah, yeah. Doktrin nan. Vwala. Blan se doktrin nan. Non, sa gen ti bouch wouj la, se sa. Non. Doktrin. Se pa sa k wi, ti bouch wouj la, wi. Non, se blan, sa k blan. Blan, wi, blan, blan, wi, blan. Se doktrin nan. Paske ou konnen yo te wè foto li nan match lan. Jisteman, vwala. Li pa t match. Li pa t match. Li pa t match TikTok la. Men son kameleyon, li chanje koulè. Paske sou TikTok, li koulè sa. Li koulè sa, wi, se vre. E nan match la, li koulè sa. Wè, se vre. Wi, se vre, se vre, se vre. Ok, ok. Ban m di w yon bagay, Carel. Ban m di w yon bagay. Ou konn sa k vrèman deranje m, e tout moun ki la nan studio a m ap di nou sa. Lè m te fè kòmantè la, m te konnen m t ap jwenn de twa moun ki vin di m kisa K9 panse l ye pou l ap di moun. Men m pa t expect gason pou vin plenyen. E m trè, e pa blag m ap fè, m serye. M te toujou konnen ke gen fi ki, ki fè kado. Ki se nèg, se yon fason ke nèg ap tcheke yo. Wi, yo voye lajan pou yo. Tout sa egziste depi sou Adan e Èv. E pa nou ki envante l. E m te toujou konnen tou gen de fi ki jwenn de kòb, se griyen yo griyen l. Sa egziste, bagay sa yo. Ou te fè, gon voice note, se pa yon voice note, ki te yon de twa de te fè sou Space, kote ke w t ap di sa. Gen plizyè fason pou moun gen kòb. Wi, wi, wi. E yo te eksprime sa. Tande, so, mwen menm mwen te expect pou fi vin plen, vin di m, ok, Nine, se sa w panse w ye, bagay, bagay. M pa t expect se te jèn gason k ap monte sou entènèt, k ap plenyen, k ap chèche yon fason pou chanje narativ, yon bagay, w ap konpare tèt ou avèk de lòt moun, o wi, ke gason w ye, wi. Sa vle di ou pa menm wont. Ou pa menm jennen, jèn gason w ye. Ou estomake ase. Pa gon fi k m pa wè yon videyo youn nan medam TikTok yo plenyen. Non, medam yo pa pale. Pa gon sèl, pa gen yon sèl ki plenyen. Non. Se gason ki met ansanm, ap fè live 2, 3, 4. Ap joure m, ap atake m. M pa site non okenn moun, mwen just di. Ou la ak lajan pa w la. Mwen jis di mwen menm, li senp, gade li trè senp, m ap onèt avè w. Trè senp. M pa gen ase lajan pou tèt pa m. Kijan pou m ap bay yon lòt moun kòb mwen travay pou li a, pou l gen plis kòb ke mwen? M pa gen ase lajan pou tèt pa m. Wi, wi, of course. M bezwen plis kòb pou tèt pa m. Kijan pou m bay li? Men, ankò yon fwa, se pa yon pwoblèm mwen gen avèk tiktokè. Se just sa k fè sans pou mwen, ak sa k pa fè sans. It's that simple. M pa atake ankenn moun, chak moun fè sa yo vle, ou vle bay kòb ou pa vle bay kòb ou, mwen just di pou mwen menm, kèlkeswa jamè, Ou pap la, voilà. Men tande, tout moun ki dakò avèk ou yo, se egzakteman sa. Dayè, ou te wè anpil moun itilize voice ou a pou montre ke y ap travay yo menm. Sa vle di gen anpil moun k ap travay di pou kòb yo. Sa se, m panse se youn nan bagay depi lè m ap fè 2 tou 2 ki te fè m plezi. It's positive. Pou montre moun, gen de moun ki montre jan y ap travay. Yo, jan fè lajan difisil. Jan fè sa la, bagay sa tèlman difisil fè lajan. Moun panse bagay sa fasil. Jan fè lajan konplike. Sèl nèg k ap mande, k ap tann moun voye kado pou yo, yo ki pou li yo fasil. Non, but Paske yo pa twò fè, pa gen twòp efò non nan sa. Ou dakò? M mande w, èske, ki sa l ye? Se popilarite yo vin gen, se manipilatè yo, Ok, ki jan se pa popilarite. Kite m eseye eksplike l. Paske jan m di w lan, mwen konprann li. E se sa ke nan dènye emisyon m t ap eseye di w ke moun yo bati yon relasyon avèk moun yo. Mwen se yon moun ki kwè ke ou dwe monetize enfliyans ou. Kèlkeswa enfliyans ke w genyen, fò w eseye monetize l. So, sa k vin pase se ke nèg yo vin kreye yon enfliyans pa rapò a popilarite yo. Men jan w ap tande de pawòl k ap pale tou, yo vin kreye yon, m pa menm ka rele l yon enfliyans, yo vin kreye yon sòt de, yo vin gen yon sèten pouvwa sou yon seri de moun pa rapò a bagay ke yo konnen. Sa vle di gen yon seri de moun ke yo manipile. Se tankou literalman se yon eskwokri nan yon pati k ap fèt. M pa konn si w konprann. Sa vle di yo egzije w sa. Mwen tande gen yon dam ki temwanye pa egzanp ki di ke kredi kat li te decline, Gen de moun ki rele l ki fè ke l al pran kòb sou saving li pou l voye kado. Kòman? Esplike m. M pa konprann. Ok. Li son youn nan yon ansyen bòs, paske sanble l pa bòs ankò. Li yo manje lajan l, li di l depanse plis ke 120 000 dola. Sa sa vle di? Ann ale etap pa etap. Sa sa vle di ou son bòs sou TikTok? Ok, kite m eseye eksplike w, kite m eseye eksplike w the gift thing first. Eksplike m sa jan l mache. Ok, vwala. Men kòman. Ok, vwala. Premyèman, premyèman, men kòman gift bagay la mache. 500 dola ke nou di ke lyon an koute a, son estimasyon, li pa yon 500 dola fiks. Sa k pase se ke pou w voye kado, you need to have coins. Kredi. Yeah. Se sa ke TikTok rele coins yo. So w achte coins yo. So sometimes, TikTok fè de spesyal sou coins. Pa egzanp, si w achte, ann di 30 coins, yo ba w 10 coins an plis. De bagay konsa, tu vois. So li pèmèt ke, se tankou ou gon wallet, men se avèk coins ke li ye. Wi, wi, wi. Kounye a, ou gon pòtefèy anndan TikTok. Coins sa yo, se de bagay ke w ka bay moun nan, lè live, ou al nan gift epi w chwazi sa w ba li. Gen coins ki koute 0, 1 santim. Gen coins ki pa koute anyen ditou. Lè m di w anyen ditou pa rapò a kantite kòb ke li. Men sa ki vin pase se ke on nèg ki gen, ann di, 1 milyon, 1 milyon moun k ap swiv li, lè l live li gen 13 000 moun k ap swiv li. So menm si chak grenn moun voye 1 santim pou li, at the end of the live, he's making money. And it's a good thing, paske ou sipòte yon moun ke w renmen k ap ba w live, k ap ba w kado. Kote li vin deranje de moun, se paske kounye an yo fè de battle. Nan battle la kounye an, se kiyès ki resevwa plis kado ki genyen. E TikTok bati sistèm li an pou sa menm. Sa vle di se K9 kont Carel, moun ki resevwa plis kado a se li ki genyen. Men genyen an fèt, se pa tankou kòmsi ou resevwa kado yo m pa fè kòb. Sa vle di si yo voye 600 dola pou ou, ou genyen, men mwen menm mwen fè 500 dola m pèdi. M still fè kòb sou ni moun ki t ap voye pou ou a, ni moun ki t ap voye pou mwen an at the end of the day, puisque it was a challenge between both of us. Moun ki envante bagay TikTok sa, moun sa yo fò menn. Jisteman, so kounye an, sa ki vin pase se ke nèg yo vin monte kòmsi yo gen fanatik. Kounye an, fanatik yo pa vle yo pèdi nan match yo. Donk pou fanatik yo pa kite yo pèdi nan match yo, yo voye lajan. E se menm bagay la ki te rive jisteman nan House of Challenge Ariana t ale a. Kounye a, sa ki vin pase, se ke TikTok, tou sa ke TikTok fè, se ke li ba w level nan bay lajan. Sa vle di, the more gift you send, ou gen yon level. Sa vle di, e ou ka wè sa kòmsi ranking ou. Wi, ranking ou, sa vle di ou nan level sesi, ou nan level sela. Kounye a, moun ki gen lajan yo tou, rantre nan konpetisyon pou kiyès ki depanse plis kòb. Non men, sa m ta pral mande w, èske si m live, epi tout moun k ap swiv yo k ap voye kòb pou mwen, èske m ka gade ki kantite kòb yo genyen, ki kantite kado yo genyen? Ou pa kapab. So, ki pou, because, you can see the coins, kounye a nan tèt ou ka konvèti coins yo an dola. But the pi gwo pwoblèm ki genyen, e pou mwen, li nòmal ke yon fanatik fè l, wi, ben, moun ki di m y ap fè biznis yo, m pa wè l fè sans pou yo, se pa kritike m ap kritike, ni m ap biznis lan? Yon moun ki di ke m fè l pou piblisite. Non, tande, tande, tande. Tande, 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 tande. TikTok pran 50% ladan l, mon frè. Non, non, men se pa, se pa. Sa vle di ke kèlkeswa kantite kòb on nèg fè, TikTok koupe l an de. Donk sa vle di when you send, lè w voye 500 dola, se 250 dola w voye pou moun nan. Ou pa voye 500 dola pou li vre. N ap vin, m pral ba w opinyon m sou sa talè. Retounen sou fi dam kat de kredi a, sa l ye, sa k rive? Non, dam nan eksplike ke li te gen, li te konn ap bay, li te konn, se yon donatè li ye, li di apeprè li.